Priyè aswè di lundi 20 septanm 2021. Adorable Père Céleste, an Jezi Kri, Papa mwen ki nan syèl la, mwen egzalte non w, mwen beni non w. Mwen di w mèsi pou gras ou, Seyè. Mèsi pou amou w, mèsi pou mizèrikòd ou. Mèsi, Seyè, paske w se Dye de dye, Senyè de seyè. Mèsi, o Pè Selès, paske w renmen nou. Mèsi pou tout benediksyon ke w te ban mwen diran jounen an. Mèsi pou pwoteksyon beni w. E nan bon apremidi sa, kote nwit la ap rapwoche, mwen leve nan pla men w, Seyè, pèp ou a, pitit ou yo, kreyati ou yo, Seyè. Koute kri nou, Seyè. Gen elèv nan moman sa ki gen tan sibi yon aksidan. Gen Seyè ki gen tan dans des lieux espantosos, Seyè. Gen, o Dye Toupwisan, ki p ap pase l byen. Gen Seyè ki gen kè kontan paske yo te ale, gen tou k ap regrete, o Dye damou. Nou remèt yo tout nan pla men beni w, Dye de linivè, Dye omnisyan, Dye omniprezan, Dye omnipotan. Ou menm ki wè tout, ki konn tout, Seyè, ou konnen nesesite yo, ou konn bezwen yo, Papa. Ou konnen kisa k ap bon pou yo, Seyè. Konsa, mwen remèt limanite nan pla men beni w. Mwen remèt lòt peyi ki te kòmanse al klas yo depi avan. Nou remèt osi kolèj yo nan Repiblik Dominikèn, anpil ladan yo ki te gentan kòmanse. Nou remèt yo nan pla men beni w. Tanpri, souple, Papa, pale, aji, fè wout pou nou. Dosye nou yo nan men w. Pa kite nou pou kont nou, Papa. Nou kwè nan ou menm. Nou konnen w p ap lage nou. Men premye jounen lekòl sa ki pase, nou mande w pran kontwòl rès yo dans l'humanité entièrement. E akòde nou yon bòn nwit e yon somèy de reparasyon. San Kris.